Coucou mes amours, kòman nou ye? Se zanmi nou pa nou an Sach Bonita. So mes amours, gen lontan ke m pa pote video pou nou, m di non, fò m pote video pou nou. So, ou menm ki toujou la avèk mwen, toujou gade video, toujou kòmante, konnen ke m renmen nou anpil. Men ou menm gade on video, de video, twa video ki poko abone a chanèl la, so pa neglije abone a chanèl la, like epi pataje, kòmante. N ap vin avèk video a pou ou. Avan menm ke mwen kòmanse video a, m ap di nou Happy New Year! So guys, m mande Bondye pou l ban nou kouraj, fòs pou nou konbat a tout sa 2021 an pral pote pou nou. Paske a chak fwa nou toujou di moun yo bòn ane, bòn ane, ane a pa vin bon vre. So, sèl sa m ap di nou, mande Bondye fòs pou nou gen kouraj pou nou sipòte a tout, pou nou simonte a tout sa 2021 an pral pote. So, m ap vin avèk video a pou ou, mes amours. Video ke m pote pou nou jodi an, m vin fè nou on ti pale de anpil moun k ap viv sou inyorans. Yo inyore kèk bagay an pretann ke yo pafwa, gen moun, m pa konnen si se konnen yo pa konnen, so m vin pale avèk nou, si nou pa konnen, epi n a va konnen l, apre sa, nou p ap fè l ankò. Ann ale. Videyo ke m pote pou nou jodi an, se paske gen anpil moun ki toujou kòmsi gen anpil imaj lakay yo, san ke yo pa konn enpòtans imaj sa yo. Tankou, yo mete yon imaj ki se foto, yon foto moun, yo di ke se Jezi ke li ye. Epi yo menm pretann adore moun sa, y ap priye imaj sa yo met lakay yo a, ki se Jezi. Lè ou met yon imaj lakay ou, w ap adore imaj sa, touswit gen yon espri ki desann ladan l. Kounye a sa ka rive nenpòt sa w mande, li ba ou l. Kounye a ou pral di konsa se, depi m priye Jezi, m gen yon Jezi lakay mwen, depi m priye, depi m adore li, tèl bagay, tèl bagay, m ap jwenn sa m ap chèche a. Se sa k fè gen anpil, ou jwenn sa nan anpil, gen legliz ki genyen l, tout bagay sa yo. Mwen vle fè nou konnen pou nou retire sa, paske menm aktè sa ki jwe fim sa, li te menm fè yon bagay pase, li di pou nou sispann adore l, paske li pa Jezi. Ban m di nou, se menm jan, lè w se aktè, ou ka jwe tout wòl, tout yon wòl ke yo ba ou jwe. Ou sipoze prè pou jwe l. Si moun nan jwe yon wòl, sa pa vle di ke se moun nan li ye pou sa. Imajine w, nan oparavan, ou pa t janm kòmsi ou te konn tande tout bagay sa yo nan sou tan jwif lan, tankou moun yo ap fè tout bagay kamera, blablabla. Moun yo jis pran yon vèsè nan Bib lan, paske Bib lan, tankou Matye, Mak, Lik, Jan, li pale ou de istwa de Jezi. Moun yo, sa ka rive moun yo li istwa de Jezi, yo tire yon leson ladan l, yo fè yon fim pou yo ka moutre w kijan sa te ye, kòman sa te pase, kijan sa te ye pou te ka plis konprann, pou te ka plis konprann. Men sa pa vle di ke moun sa se Jezi ke li ye. Tankou, se te de moun ki te fè, ki jwe wòl sa. Premye moun nan ki se Brian Deacon, li fèt 13 fevriye 1959. Nou wè? Li fèt 13 fevriye 1959. E Jezi? M kwè ke nou li Bib nou, nou konnen. Moun sa ke n ap di a, li jwe an pakèt bann fim. Si nou ka wè, li jwe an pakèt bann fim. Li jwe an fim ki se Good Girl. E yon fim ki rele Vampire, like, li se wòl John ladan l nan fim sa. Epi, lè w gade ankò, yo di w ke li marye 2 fwa. 2 fwa. Moun sa ke nou pran lakay nou, n ap adore li. N ap adore li, di nou ke li se Jezi, li marye 2 fwa. Premye moun ke li te marye a ki se te Lara, la, non. Premye moun ki te marye a se te Rula Lenska e li gen yon ti pitit fi ki rele Lara Deacon. E dezyèm moun ke li te marye a ki se an 1998 lan la, ki se Natalie. So, aprann kòmsi wè yon bagay lakay nou, kòmsi wè yon bagay, jwe yon fim, jwe yon wòl, pa vle di moun nan se sa ke l ye. M ap fè yon ti kout flach, se menm jan tou, gon moun ki pran jwe yon wòl kriminèl. Sa pa vle di nan vrè vi an l se kriminèl, se menm jan tou. Moun nan jis jwe wòl Jezi an, li jwe yon wòl, moun yo fè l chwazi yon wòl pou l jwe. Ou pa janm konnen kijan Jezi te ye, si l te wouj, si l te nwa, si l te gen tout sa ke n ap di an. Men, piske moun nan jwe wòl la, sa pa vle di ke li sa toujou. Sispann mete yon bagay lakay nou jis kòmsi pou nou di ke se Jezi, nou mete tout, tout. Gen moun k achte bagay sa, y achte bagay manman Mari a. Se jis yon estati ke li ye. E tout sa, Bib lan di sa, tout sa ou pran kòm yon idòl ou, gen yon bagay ki desann ladan. Kòmsi w ap pede, si w ap pede priye, w ap manyen l, w ap sesi, w ap satraje l, bagay sa yo, gon bagay k ap, gon espri k ap desann ladan l. Li p ap vin senp ankò. Sispann viv nan yon tan inyorans. Moun sa pa Jezi vre. Yon sèl fason ou ka kominike ansanm a Jezi, se lapriyè. Lapriyè se yon kominikasyon dirèk ant ou menm ak Bondye. Ki jan ou ka fè sa? Sa depan de ou menm, jan ou ka fè l la. Ou gen dwa pran jenou w, ou santi se jenou ou pran pou priye Bondye, ou pran l. Ou santi se chita w chita w pale a Bondye, ou pran l. Nenpòt jan, e jan w kwè l la, li fèt konsa. Pafwa ou konn nan yon sitiyasyon, ou ka jis pran yon chèz, ou di Jezi vin chita, ou di Bondye desann la. Ou chita w ap pale avè l tankou se de moun k ap pale an menm tan, selon entimite w ansanm avèk Bondye. Ou ka, nan tout kote w ye, ou ka chita w ap priye Bondye. Men se pa kòmsi ou pran yon bagay, ou rale l devan w pou w ap priye moun sa, e tandiske ou konnen moun sa, li pa Jezi. E dezyèm moun ankò, E dezyèm moun ankò nou inyore, nou inyore e ki se ki jwe fim sa ke nou inyore nou toujou plis pran l, se dezyèm moun nan ki se Robert, ki se Robert Powell ou Powell jan ke li pwononse an. E m ap met, a chak moun ke mwen site pou nou, m ap mete imaj lan la pou nou. M ap mete imaj lan la pou nou, konsa n a kapab konprann pi byen e n ap ka wè li pi byen. Moun sa li menm, ok, moun sa li menm, li fèt premye jen 1944. Li jis entèprete fim nan ankò. Ya. Li jis entèprete menm fim nan. Men le pli souvan, gen fwa, gen de fim ou gade ou wè se li, gen de fim ou gade ou wè se lòt. Men m plis kwè fim an anglè a, se li menm ki fè fim sa. Tankou fim ki tradui an kreyòl la, se Brian Deacon nan, epi fim sa ki tradui an anglè oubyen lòt fim yo, m plis kwè se Robert Powell. Men le pli souvan ou konn plis wè Robert sa nan fim nou konn, nan plis fim m konn gade lè m te Ayiti, m te konn plis wè se mouche sa mwen te konn plis wè nan fim yo. Ya, guys, yo di nou ke li fèt e premye jen 1944. Sa vle di ke w ap gade, li jis kòmsi entèprete fim nan atravè, paske menm jan m sot di l deja, se menm bagay la. Matye, Mak, Lik, Jan, se yo 4, se 4 liv sa yo, yo pale w de istwa Jezi, kijan sa te pase e kijan sa te ye. Sa vle di ke moun nan jis li Bib lan, li gen dwa li, li jis entèprete jan ke sa te ye an, men sa pa vle di ke se Jezi moun sa ye pou sa. Paske sispann, m ap di nou sa, sispann fè sa. Pa aji konsa. Imajine w Jezi nou an, n ap adore an, gen youn ladan, marye 2 fwa. E nou konnen kisa Bib lan di. Fò nou konprann. Li marye 2 fwa, youn nan moun sa yo pa mouri. E youn nan moun, youn moun li te marye avè l la deja, li pa mouri. Imajine w kisa Bib lan di. Yon moun k ap kontredi sa Bib lan di epi nou menm n ap priye l etanke Jezi. No. Moun nan jis yon aktè, li ka jwe tout wòl ke li yo ba l jwe. Konsa tou, si yo wè m, yo gen dwa jis pran m la, yo fè m abiye an Mari. Byen ke m pa vyèj, yo fè m abiye an Mari. Kounye a la menm, kounye a si yon moun wè, moun k ap gad fim kounye a pral di men Mari, men Mari, men Mari, men Mari. No! Se jis yon aktè. Lè w se yon aktè, se menm jan tou lè w se yon aktè, ou sipoze prè pou jwe tout kalite fim ki genyen. Nenpòt sa yo jwe, nenpòt wòl yo ba w jwe, ou sipoze prè pou w ka jwe tout wòl sa yo. Se menm jan avèk 2 mesye sa yo ki se Robert Powell and Brian Deacon. So li pa Jezi, sispann adore moun sa yo. Sispann pran bagay sa yo mete lakay nou. Lè nou panse se Jezi, se mòvèz espri n ap rale mete lakay nou. San ke nou pa rann kont sa ke nou rale mete lakay nou an, an pretann nou di se Jezi ke n ap adore. Ok, moun sa li jwe 3, li jwe plizyè fim. Li jwe 3 milya de kou, li ki se nan wòl sa li se Robert wi. Li jwe L'or se barre, li jwe Secret, li jwe anpil, anpil lòt movie ankò mes amours. So m ap mete li, m ap mete tout bagay yo pou nou e n ap ka wè tout detay pou nou ka sispann, sispann, sispann. E m ap mete imaj lan pou nou. Gen imaj ke m ap mete pou nou. Pou nou ka wè moun sa ke n ap adore an, li pa Jezi, pou nou sispann fè sa. Guys, e se dènye videyo m sa. Lòt videyo ke m pral pote pou nou, mes amours, se istwa Pè Noël la. Kijan, ki kòman sa te pase, e kijan sa te vini, e poukisa se 24 e 25 desanm yo fete l, e poukisa, èske se fèt Jezi, èske se nesans de Jezi li ye vre, èske poukisa nou adore li, èske se yon fèt ki biblik, èske se yon fèt pou tout moun ta dwe fete, n ap dekòtike sa pou nou nan yon pwochen videyo. So, m espere ke nou te enjoy ti tèt videyo sa. Si w te enjoy ti tèt videyo sa, pa bliye bay videyo a yon like, pa bliye pataje, kòmante, pataje, kòmante. So guys, mwen pwomèt nou ke m p ap lage nou ankò, mes amours. Mwen p ap lage nou ankò. M ap toujou pote videyo pou nou. Bye!